Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa m se John Fade, jodi a se yon plezi pou m pote yon nouvo videyo pou ou sou chanèl pa w la, Technolus TV. Videyo jodi a p ap twò long, e se sitou pou moun k ap fè live, k ap itilize kamera. Nou konnen ke batri, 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 nou konnen ke batri li vrèman enpòtan lè ke nou al yon kote, n ap fè videyo, n ap fè live. Sa konn rive, batri w rive nan yon moman ke ou pa t menm espere li dichaj. Kounye a w oblije pran batri sa, ou mete l yon kote pou li chaje. Kounye a w vin pèdi yon bann sèn ke ou pa t sipoze pèdi. Jodi a m pote yon solisyon pou ou. Solisyon sa a, l ap pèmèt ke ou kapab itilize kamera w la nenpòt kote depi gen kouran. Donk se pa yon bagay ki etonan paske kamera ansyen yo se konsa ke yo te fonksyone. Men pou jan bagay yo vin ye se plis batri. Men li posib pou kapab itilize yon adaptador so ki ka pèmèt ou byen filme lè w al fè yon maryaj, nan sèvis, w ap fè live. Nou p ap pale anpil, m ap prezante w aparèy sa a, adaptè, isit yo rele l adaptador, fonte. Men sa pral depan, e nou konnen gen plizyè adaptè, w ap bezwen konnen ki mak kamera w la. Donk, mwen menm kamera sa a se yon kamera Canon T5. Donk, si m ap chache yon adaptè pou li, m ap make adaptè Canon T5. Dakò? Sa vle di, e se pa rapò avèk mak kamera w la, mwen te kwè genyen l pou tout mak kamera. E pou moun ki Brezil, m ap mete link lan nan deskripsyon videyo a, yon fason pou kapab al achte l, w ap sèlman klike sou li, sou Mercado Livre, w ap kapab achte l, li pa chè, m kwè li koute yon 121 reais konsa. Sa pral depan de nan ki magazen ke w ap achte l. E premyèman, li vini konsa, m pèdi bwat la paske m achte l yon bon tan. Sa se pati la ou ploge l. Ploge l nan pati sa. Dakò? Epi l vini avèk yon stil de batri, men se pa yon batri ki rechajab. Li sèlman yon pasaj ki kòmsi ki se fòm batri orijinal la. Dakò? Li gen menm fòm ansanm avèk li. Men diferans lan se ke sa rechajab, men sa pa rechajab. Donk, kounye a la, se avèk batri sa a ke ou pral ploge e adaptè w lan. Dakò? Ou pral ploge l la. Epi, lè w fin ploge l, w ap ouvè kamera w la. Avanse pi pre. W ap ouvè kamera w la, epi w ap fouye l ladan li. Nou wè kamera li te tou, li tou genyen ti pasaj pou mete kab la e pou ploge l. Dakò? La a, otomatikman ke ou fin ploge l, kamera w la sanse prè pou li kapab fonksyone nòmal. Ok? La a, nou kapab wè kamera m nan li limen nòmal. A li limen nòmal. La kamera full, ou ka fè tout jounen ap filme ansanm avè l san ke ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou batri w k ap dichaj paske li p ap dichaj. M ap konseye w lè w prale ou gen dwa ale avèk yon lòt kab, yon fason pou kapab ploge l e pou fasilite w deplase kote ke w vle nan sal la, oswa si se yon kote pèsonèl, yon videyo pèsonèl ke w ap fè, tankou mwen menm nan chanm nan la, si m deside fè yon videyo l ap fasil pou mwen m ploge l epi m fè videyo m, m ka fè jounen ap pale san pwoblèm. Èske w te konnen ke gen yon adaptè konsa ki disponib pou kamera e Canon avèk tout lòt mak kamera yo? So se te videyo sa ke m te pote pou ou e m swete ke li itil ou. Si li itil ou, pataje videyo sa tout kote, yon fason pou plis moun kapab jwenn aksè ansanm avèk li, paske li kapab ede anpil moun. Se te avèk nou John Fade sou chanèl pa w la Technobis TV. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Tchaw!